Jounen ki te 18 avril la, Fondasyon Digicel òganize yon aktivite ak plizyè konsèy lekòl ki twouve yo nan rejyon sid peyi a. Jodi a, se avèk yon kè ranpli de jwa ke nou chita la pou nou klotire 4 ane, 4 ane de pwofesyonalis. M ap mande nou pou nou aplodi tèt nou, paske nou fè anpil sakrifis pou nou vin la. Pou w gen yon edikasyon de kalite, li enpòtan pou ke chak aktè konsène nan kominote eskolè la patisipe e ceci de manière active. Pandan rankont sa, reprezantan sa yo te pwofite pataje eksperyans yo nan pwogram PASEC la, montre jan yo metrize diferan aspè nan pwogram lan epi pran angajman pou kenbe lekòl yo vivan. Nou gen pwofesè yo, elèv yo, manm administrasyon yo, kominote a, tout patisipe pou n kapab genyen reyisit sa. Kisa PASEC lan ye? Li se Projet d'appui au renforcement des capacités des communautés scolaires pour une éducation de qualité. Aplodi tèt nou mwen silvouplè, mèsi. Fondasyon Digicel te pwofite tou remèt yo sètifika ki temwanye travay remakab yo fè pandan tout lane sa yo epi remèsye yo pou bon devouman yo.